Yeah, Lòm Chalè nou Bahamas, ou konnen tout kote nou pase nou wè moun serye menm jan avè nou. Moun ki gen moun dèyè yo menm jan avè nou. Avèk mesye le patron, Louis Georges. Non sa sonnen fò nan zòrèy mwen. Lè m vini Bahamas, yo di m Lòm, gen moun pou wè nan vil la. Gen moun pou wè. Pami yo gen Louis Georges. Donk, mwen direktè a jodi a la. Fò m di nou se yon nèg ki trè saj, ki akeyi moun byen, ki pale byen a moun. Se yon nèg ki gen kontak entènasyonal. Patwon, kòman w ye la? Ah, nou anfòm wi menn. E n ap di w mèsi, ou soti trè lwen pou vin ateri sou nou la nan biwo a, biwo pa m nan ki se Consulting Beyond Boundaries. Ou konnen se yon konsiltan imigrasyon ke mwen menm ye. E mwen lekòl tou, nan 2 zan konsa, nou pral di Louis Georges avoka. Non, bon, bagay serye. Enben, definitivman, ou pran tout metye yo nèt, paske m konnen w gen kontak, anpil kontak, ou gen anpil metye, ou fè pati de medya menm jan avè nou, menm si ou pa gen tan pou egzèse metye a, men, kounye a w pral avoka ankò. Nou pral avoka, nou pral avoka. N ap etidye pou sa nan moman, men pou le moman, pandan n ap pale la, ou nan biwo a, se travay imigrasyon ke nou fè, dosye viza, viza pou moun k ann Ayiti ki ta vle vin vizite Bahamas, nou kapab ede w avèk sa. Mwen devan, direktè, mwen pa sèlman viza bahemyen, mwen viza ameriken, kanadyen, Kanada, Meksik, tout sa. Wi, Brezil, Meksik, Jamayik, Kiba, nou ede avèk tout. Moun ki vle pou yo ta legal Bahamas tou, nan dosye imigrasyon, pou yo jwenn papye, rezidans. Si w pa legal nan peyi sa, papa, anba li ye wi, tonton. Klè, klè. Depi w wè polis, w ap kouri. Men lè w legal, w ap kale pòs, w ap pale nan telefòn. Donk, nou fè tout, nou fè tout e nou disponib. Nou disponib. Tande non, direktè, gon non w sot bay non biznis la. Ou konnen m pa ko bon nan anglè, se mwen m ka di non. Bon, m di nou, mwen m di direktè, ou menm k ap bay non anglè biznis ou a, wi, antrepriz ou a. E jan m di a, ou konn pale anglè, ou te ka di l. M ap lage l ankò. Consulting Beyond Boundaries. An anglè ke m di l, se an anglè non an ye, but Consulting Beyond Boundaries. Depi nou wè Louis Georges, nou deja konnen se sèvis la nou wè tou. On lè m ap ka pale konsa tou. Klè. Nou salye tout moun, se yon plezi pou m avèk gran frè m sa yo. Mèsi. Youn nan konseye m tou, yon moun te konn ap tande lontan. Depi lè m t Ayiti, moun lakay mwen. E se yon plezi mwen ansanm avè nou. E mwen se Schneider Haitian Media in Diaspora, kote m gen yon platfòm e nan kominote a. M panse kolaborasyon m ansanm avè yo, e pral vle di anpil bagay kominote a pral jwenn e yon pakèt bagay. Se sa l ye. Wow, respè. Louis Georges alias Ti Loulou, pitit kominote a.